chèk lanmou. Kisa w sa? Hola! Chita! Fè vit! Chita nan chèz ou. Chita m di! Chita nan chita, chita. Oh, wè moun nan gen zam nan men. Ami pale la, tete papa, tout bagay sa. Silans, silans. Silans! Silans! Pa gen moun ki pote bouch an mwen la. Silans m di! Oh! M di. Konnen m gen madanm ak pitit kounya la pou w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou konnen. Men ou pa t janm di m sa non. Ou pa t janm di m ou gen madanm ak pitit. Li pa t obliga pou m te di w sa. Èske l te obliga pou m te di w sa, pou m te di w m gen madanm ak pitit? Wi, ou te gen, ou gen rezon pou te di m sa, fò w te di m sa. Kisa sa ap regade w? Kisa l ap regade w? Bonswa, madam Dasenvi. Bonswa. Kòman w ye la? Sa w vin fè la? Non, pase m ap pase la, kòm ou konnen m t al di la. Ok. Pandan m ap vin la, m wè w kanpe la. Men chen sa ki pèdi la, m mande m yon enfòmasyon la. Oh, li pèdi? Sa pa moun jwenn nan. Ok. Talè, ban m di w yon bagay. E fanm mwen, e m pèdi a. Avan yè, djèt m ap pale ansanm avè w. Djèt m ap pale ansanm avè w konsa. Pe la ou menm, pe la. M wè mesye sa vin parèt. M wè mesye sa vin parèt. Kounya la pou w ap vin di konsa li pèdi, m pèdi. Kote m ta pèdi a? Sa mesye sa ye pou ou? Ou rekonèt mwen? Sa mesye sa ye pou ou? Ki bagay ou di si m rekonèt ou sa? Ki bagay sa w ap di nan? Kòman sa? Ou wè m ap pase sou wout mwen, m pral kot mari m. Kounya la ou di m ou pèdi pou m ba w enfòmasyon. Ou rekonèt mwen mesye? An? Ou pral kot mari w? Wi, m pral kot mari m. M pa konn demen. An? E sa k fè jodi a ou di konsa w ap pote kòb ban mwen, ou pa pot kòb la ban mwen, epi tou ou vin pase m nan radòt pou m te soti ansanm avè w, aprè sa ou di konsa ou ta pral kot mari w la? M ale. Bon, e pa dat kouzen m di m tann li la m pa janm wè l. Kote l? Kot Meri dwe ye la? Bon, menm si m pa fè anyen lakay la vre, men m pa ka rete bò lari frajil sa pou toutan. Ah! Pou l gen yon bon wi la. Mwen sa ki fè la m bliye telefòn mwen lakay. M pa konn kilè l ye nan moman sa. Jezi. Ou gentan ale? M ale. Gade kòman w vye fi pèlen. Ret avèk mari w la. Pa manyen m. Wè, M di w non pa manyen m. M ap manje w. Ou wè sa k pase? M ap manje w. Fò w gen madanm ak pitit epi m ap gaspiye lajan nan ou. Wè jou pa jou byen. Piti, m ap pale a nèg la, mwen konn yon gwo fanm, bèl fanm, mwen gen bèl tay, m ap pale avè l, ou pa konn, li vin lage men l nan machwè m. Atche, sa w fè, sa w fè menm? Sa w te vle m te fè? Pou m renmen nèg la, m di tou sa m te fè. Ou pa fout mwen kalòt tou? Kalòt? Li pran kalòt. Oh, Beka. Kòman w ye? Wi la. Se li menm ki ban m kalòt, se li menm m t ap di la wi. Kòman w ye cheri? A li pa rekonèt. Wi, se li m t ap pale la wi. Ou pa wè? Beka. Ou pa wè? Jan yon fanm espesyal konsa Beka. Wi la. Premye fwa m sezi konsa wi. Kiyès ou rekonèt la? M sèlman renmen l. Kilè w wè m? Kote w wè m? M sèlman renmen l vre. Wè sèl sa m ta fè la, se frape men m nan mitan kò w. Cheri, m p ap janm. Non. Zanmi m ou ye m p ap kite w fè lespri m sal. Men m la. Ou wè kòman m. Selibatè cheri. Li byen enterese w pa wè? Selibatè. Li enterese wi. Ban m di w, advantis m ye. Alò e lè ou poko janm pase yon bèl fanm tankou m. Wi. Wè a m pa nan kaka la. Lajan m gentan deyò deja, lajan m gentan depanse deja. De chwa l ye. Swa pou mouri ou ban pitit fou la. E kisa w vle nan sa? M gentan di w li deja. Di m kisa w vle pito, ou menm ou fi a? Pale! Ou mèt pran fi a, ou mèt pran fi a. Kòman pou l pran m nan? Kanpe! Ou mèt pran l. Kanpe! Ou mèt pran l. Ou mèt pran l. W ap tande papa w? Ou vle di l mouri? Ou mèt pran l, ou pran l. Se mèt tiye l! Men se pa nan cho la ou wè pou papa w mouri? E pa paske w avèk zam mwen pou m pè w non. Oh oh, ou serye la? Men ok, pa gen pwoblèm. M bay chans lan. Kòm ou kanpe, fè sa w fè a. Vin jwenn mwen, avanse sou mwen. Avan m desann zam nan, avanse sou mwen. Pran l al avè l, pran l al avè l. Ou avanse sou mwen, demwazèl. Kite m pale. Ou bezwen papa w mouri ebyen? Ou wè nan tout sa w mete m. Nan kisa m mete w? Di m nan kisa m mete w? Nan kisa m mete w? Kwè papa w genyen? Ou gen de papa? Si w gen de papa, ebyen m ap retire papa w. Sa konprann, w ap fè m ap pale? Gade, wouch, m pa nan bagay sa. Lajan m gentan deyò, lajan m gate deja, dja. Pran l al avè l, pran l al avè l, dja. Pran l al avè l. Mèsi. E pa mwen non. M ap desann zam nan. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Al jwenn. La pa l avè m non. Vega ap desann tout zam. Ou ban m tout. Mwen se Janete ou menm? Kòman m rele? Oh, m konnen non. Dekan mwen vrè non se Papi. Dekan, pran bagay la o serye. Ey, ey, Wilna, konprann. Ou konnen m konn nan rans sa yo? Men li, men zen. Ala menm jan avè m. Gen lè w pa kakòn. Gade, ou pa wè, mwen pou wè non, mwen pou wè non. Sot sou mwen. Gen lè w pa kakòn pye. Bekan sa pa ladann. Kou a pa ladann Bekan. Oh! Bekan non. Oh! Wilna. E besti m wi. Kounya, ou jwe kaye bouzen m kounya? Ey, Wilna, m t ap pase la men si m rete la, m ka fè fen. W ap fè fen? Antouka, pa gen pwoblèm. Wi. Bon, m di w m ka. Bekan sa pa, Bekan. Lage. Bekan. Woy! Bekan. Mesye lage m! Kite m kraze l! Kite l ale. Woy! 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 Frè m, sou fyèl mwen w ap pase. Gade pou wè. Woy! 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 Kòm se zanmi w la, l ap jere avè m, tande. Wi, pitit, m ap jere sa w mèt ale. Paske manman ap tann mwen nan boutik la. Se mache la. Wi, pitit, n ap ale. Antouka, m ale tande. Ok, m ale tande. Dakò, mi amor. Oh, Founve. Kòman w ye, fi cheri? Anfòm, wi, cheri. Kòman aktivite a ye menm? Salut. Ou konnen nou la. E ou menm, kòman w ye menm kouzen? Pa m pa janm wè w. Bon, ou konnen ki sa m nou la, n ap fè efò tou kite. Ebyen, ou konnen nou la, anba kalamite lavi, ou konnen bagay yo pa fin twò dous pou nou. Pa rapò a jan bagay yo ye kounya, bagay yo vin grès, se pou jan peyi a vin ye. Bagay yo pa lanse. Bon, kòman w ap fè relasyon avèk Aaron? Kòman sa ye? Ah, ou konnen, mwen menm avè Nou gen te konn ap viv byen oparavan, men kounya, m wè lè li gon ti defo l ap ban m tou piti, pa tèlman grav non, men li vin pi, jan l te ye a, li vin pi egzajere paske gen de seri bagay l ap fè m kounya ki pa bon. Gen lajan ou di m ou pa gen kòb kounya la ou di m oh oh. Bay kò a w tande pitit. Ban m di w bagay, sa vle di e pou kòb ou renmen m? E pa pou kòb men ou konnen pa tout sa w ap fè e pa lajan pou fè yo. Bebe, ban m di w bagay, ou wè anpil fanm. Bon talè. M di non Senyè, èske se yon mal ke m fè? M ap peye. Wi m vle konnen. Frè, m gen la wi. Chè, m pa konn menm. E pa anyen, frè. Sa Fan k ap domine m konsa. Lè w di m ou pa bon an, m panse se akoz Abinader repran pouvwa a ankò se sa k ap ban nou pwoblèm nan wi. Yo, sa vle di ou jwenn tan pou w ap pase m nan rizib konsa? Non, men ou konnen, fòde nou fè blag menm. Depi kilè w wè madanm ou? Jodi a banm 8 jou depi m pa wè l. Li di m konsa se manman l l ap okipe. Manman l pa janm pa malad menm. E chak mwen di l pou l mennen m al wè manman l, li pa vle men. La kisa pou m fè? Epi gon bagay ki trè senp, lè fanm nan ap pale avè w, li di w l al wè manman l, fò w eseye swiv li menn, pou w wè menn. Se sa pou w fè. Ou pa ka kite pwoblèm mete pye menn. Misye te bèl gwo nèg menn, misye vin piti menn, sèl nan panse menn. A monchè, w ap kite bagay sa yo trakase m konsa menn. Ou santi m nan. Gen gwo ide ladan l. E avan yè li vin kote m. Avanse ale al jwenn li, al jwenn li. Oh, m pa konprann. Sa ti bagay konsa w ap fè la menm. Poze w. Oh. Granma, m fè kò. Kòm fi a gentan nan menm la, nan menm nèt. Mwen kwè al avè l, mwen kwè al avè l. M ka fè yon ti suiv. Devan. M ka fè yon lòt ankò. Devan, w ap fè. Ale, al avè l. Lage m bouch. Ebyen chita non kouzen, pa chita. Mwen dakò. Ansanm m ba w. Monchè, menm mwen menm sa fè lontan m pa wè w, kouz. Paske m di jodi a la fòk mwen pase wè w, menm ke m antre anndan, m pa wè w, m wè w poze w la. Ah, m te anndan vre, wi, men m konnen m te nan fotèy, m te chita deyò a vre. A pitit, ba yo pa dous menm pou mwen, bagay yo vin rèd pou mwen. Se pou di sa m ap pran. Tèlman grav, non men w konnen fi, sa yo p ap pote byen. Monchè kouz, m pran nouvèl tout bagay yo. E sa k fè w wè m kite travay mwen, m ta pral sou yon travay la, wè m kite travay la, m di jodi a fòk mwen vin kote w. Paske m pran nouvèl, m vin sa pou anpil pwoblèm. Paske ou konnen anpil, m renmen kouzin mwen anpil, ou konnen m renmen w. Bon kouzen, m konnen w renmen m anpil cheri a, men ou pa bezwen enkyete w pou sa. Bon, w ta pral rantre bagay ou cheri, m pa ta ale. M konnen w renmen kouzen w anpil, se vre, men. Non, ou cheri, paske ou konnen m pa jwe. Paske mwen menm depi ou konnen afè kouzin mwen, on moun di w ap maltrete l, mwen menm mwen pa renmen jan de bagay sa yo, paske ou konnen m renmen w, bon sèl kouzin nan m genyen, ou konnen m renmen w anpil. Monchè, semèn pase, li vin kote m. Pandan l vin kote m, m ap esplike l kòman ke m pa gen tan. E m te vle pase yon moman ansanm avè l jou a. Pandan ke l ap pale ansanm avè m. Pandan ke m ap pale ansanm avè l, telefòn li sonnen. Li fè m konnen se manman l ki malad ki rele pou l ka al kote l. Ebyen, l kite m kanpe kote m t ap tann li an, frè m. Monchè, sa ke m ap fè, m te di m t ap chèche yon moun pou m te peye veye l. Men, fanm, lè m ap imajine fanm, pèsòn moun pa ka veye fanm. Okenn gason pa ka veye fanm. Se fanm ki pou veye, ki pou veye pwòp li. Yo, men, santi sa w ap di la, li tris menn. Men, sèl sa m ka di w frè m, eseye bay tan menn. Eseye mete plis kontwòl sou li. René. Plis kontwòl kò. Ou konn tout bagay. Mwen m avè w n ap fè menm travay. Ou wè m prèske pa gen tan. Men, lè ou manke m jwenn ti tan an, m prèt pou m ba li l. Men li menm li pa gen tan pou mwen. Sa m te ka di menm? Depi w wè. Hey! Poko, se pa madanm Dasendy an? Madanm frè m nan, lòt jou nou bay dam sa 2000 dola. Poko. Fò di m tande l ap pale de lajan. Bon lòt moun k ap bay tan menn. E sa fè m di w mete kontwòl menn. Yo menn, ou anraje menn! Kote w soti a pawòl sa menn? Yo, eskize m papa. M pa t di sa pou deranje w non baz. M pa di w anyen la. Non menn, pale tout bagay. Pa repete sa frè. Ebyen oke, pa gen danje. Yo menn, m pa p rete non menn. M te pase tcheke w lakay la men m pa t wè w e lè m vin la m mete tout bagay kanpe. Ou di yon bagay ki fò talè a la. Sa ke w di, ou di lè ke l vin kote m, m ta sipoze swiv li. Jis pou m wè ki kote l prale. Sa m ta sipoze mete l an aplikasyon. Ou byen tou menn nou gen kòb menn. So, si ou pa ka fè sa, n ap fè yon lòt pou fè l. Yo, mwen m prè wi frè m. Yeah man. Si ke Manzè ap twonpe m. Mwen m prè pou m ay ba li nan dyab pou m tire kòb mwen yo. Non monchè, pa gen bagay sa menm. Kòb se nou k fè kòb. Yo m pap rete non menn. Sèl sa m di w, m bezwen lakay la menn. M wè w just vag nan lari a, w ap chita ap mache, bay tèt w pwoblèm pou yon fi menn. Pi devan, piga sa, piga l pa pi tris menn. Fòk ti kanpe la. Ann nou vire nou menn, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Menn, devan piga sa. Mwen ou konnen sèl kouzin nan m genyen, ou konnen m renmen w anpil. Ou pa bezwen enkyete w kouzen, m konn sa afè pa m ou ye depi lontan. M konn sa cheri, ou pa bezwen enkyete w. Men, n ap jere sa, n ap jere sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. On pwochèn fwa ankò kouz, si m pran nouvèl misye ap ba w pwoblèm, sa p ap dous pou mwen menm ansanm a misye non. Wi, wi, fò nou ba l yon presyon wi pou l ka sispann jan de bagay la. Men ou pa bezwen enkyete w, ou pa tèlman grav. M ap jere sa, m ka jere sa. Sa twò piti pou mwen. An m jere dosye. Paske ou konnen m renmen w anpil paske nou tande w. Wi. Men antouka kouz, bagay yo pa bon pou mwen la non, menm ke ou konnen m ta pral gen yon travay. Yo poko ap peye m. Si w te di m w ap vini. Nan monchè, ou Sa w konnen pase, kòb m te genyen an, m te gentan al depoze l nan biwo m. Ebyen ok kouzen, m kontan wè w anpil. Ebyen men mwen menm m kontan wè w wi kouz. Ebyen ok, yon lòt fwa m ap jere w moun, tande cheri. Ebyen dakò kou cheri, salye Lukens mwen tande. Ebyen ok, kòman w wè matant mwen? Bon li pa pi mal non. Ebyen ok cheri. Men nenpòt sa k genyen piga w pa di m sa non. Wi kò te byen. Paske w konn kouzin w pa jwe. Wi. Ebyen ok dakò. Dakò cheri. Dakò. Wi. Wi ok. Oh sa vrèman fè m plezi wi lè m wè ti gason sa pale avè m byen konsa. Gade bon kouzen Bondye ban mwen papa. Oh Seyè mèsi wi pou kouzen sa li pre pou l kanpe avè m. M byen regrèt wi m pa gen ti monnen an pou m bay mesye a. Oh si m te konnen li t ap vin la m pa t ap voye tout kòb la ale m t ap kite yon monnen pou li. Ah sa vrèman fè m mal wi. Kouman sa m pral fè la? Lòt semèn depi lè m touche m ap kite yon monnen pou li pou l vini. Tout ti gason sa renmen lajan, renmen lajan wi. M ap reziye m avè l se pou l. Bebe. Sa pou ou? Sa w gen la cheri? Bonswa, menm bonswa pa kite m di gentan make m. Bonswa. Mesye Wilnick. Hi. Oh, m pa konprann ou non jodi a sa k pase m. Non, ou konn. M jis gen yon ti pwoblèm, konprann? Jodi a m deside vin kote w. Mwen pase ti moman. Jodi a m deside vin kote w. Yo, yo, pa rete non. Ok frè m. Madam. Ban m di w yon bagay. Kòman ou pran m menm? Kòman cheri? Ou pran m pou farin? M pa konprann ou. Depi m jan m deside m jodi a m pa fè bèl ti moman avè w. E vre? Ebyen fè bòy avè m non paske m nan rizib. Ya. Ou ka konprann? W ap pale ansanm avè m avan yè. Menm kote a, telefòn ou sonnen. Ou di m se manman w ki rele w. M pa di w sa cheri. Manman w pa janm pa malad. Chak mwen di w pou w kapab mennen m al wè manman w, lopital sa a, m pa janm ka antre ladan l. Ou pa ka antre ladan l cheri, manman m twò grav. Manman w twò grav. Wi, pase m nan kaka. Pa fè m cheri. E sa w gen la, ou gen pou wè e kèk vye pawòl y ap met nan tèt ou la wi. Babe, ban m di w bagay. Ou wè? Kòman m ke met konsa? Woy, sa l gen la? Koute, non, m pa nan grenda avè w la. Si w panse ou ka pase m nan kaka, erè ke w fè. Kòman m pase w nan kaka? Yo, freo, pa jwenn mwen lakay tande. Ya! Paske, ou wè mwen menm? M pa konprann ou menm jodi a non, sa w gen la? M toujou di tout fanm sa. M avèk yon fanm, zafè ke ou te gen 1000 nèg. Kòman m gen nèg sou chè, w pa konnen. Men nan moman ke m avè w la, ban m jere ti moman pa m nan. Ebyen pa jodi a m abiye m byen fre pou n al pase moman ou te di n ap pase avan yè a. E wè? Mwen m kòmanse fè mye cheri. Se sa fè m vin kote w la bebe. Wè w twonpe m. Sa mèt gen 1000 an. Jou ke m konnen an l tou nèf.